Clyde. Frè m. Ok la. Sa n bezwen di sa? Monchè, ou sove m wi. Monchè, m prese la menn. M gen pou m sòti la. Anfèt, m ap sòti. M pral fè plizyè jou deyò menn. Ok. Men m te gen yon kòb pou m te bay madanm mwen, m p ap gentan ba li l menn. Bon, e pale m t ap pale pou kont mwen nan wout la, m pa poko konn sa m t ap fè. Men si m ka ba w ba l kòb la mwen. Non, pa gen pwoblèm. Men gen yon kondisyon. Ki kondisyon? Yo di m manzè gen lòt nèg. Ok. Si toutfwa, malgre pou pitit mwen m ap bay kòb la, men si toutfwa w jwenn li ap pale yon lòt nèg, kenbe kòb la pa ba li l. Men si w pa jwenn li tou, ba li l wi. Ok. Lè m kenbe kòb la, si m jwenn li ap pale yon lòt nèg, voye l pou ou aprè o? Non, ou mèt kenbe kòb ou pou enjoy, monchè. Ah, kenbe l pou m di sa? E pa mwen ki di manzè gen lòt nèg. Non, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, fanmi. Men m ap jere tout sistèm pou ou. Ah, monchè. Si w jwenn li ap pale yon lòt nèg, pa ba li. Ou fin pale, monchè. Si w pa jwenn li, ba li. Ok, zanmi. Pa gen pwoblèm, fanmi. Alèz. Ok, frè m. M dwa jere sa. Yeah, zantray. A m fè ba yo wi. Jan w te di ba yo konsa yo pase. Vrèman vre m vin jwenn li ap pale yon nèg. Yeah, m fè foto l voye ba ou. Alèz, alèz. Non, manzè pa bon vre. A men gade non, verifye WhatsApp ou w ap wè l. Yeah, apre sa w a di m sa k tonbe. Alèz zantray, alèz. Shit. Bon, ban m tou rele Clyde anvan m pran lari a. Yeah, alo. Clyde? Yeah, m te jwenn foto yo men bon m tèlman gentan jwenn, m tèlman jwenn foto yo, m gentan fè egzekite misye. Kisa, tankou, lè w pale de egzekite a, sa vle di kisa? M voye touye l menn. Touye? Alo? Clyde? Oh. Clyde! Frè m, frè m! Sa k gen la? Poze. Yo, konnen gran frè m ou ye? Wè la, nou gon plan la. Men sa plan ye. M gon patnè m ki ban m yon kòb bay madanm li. Li di depi madanm li ap pale yon nèg, di l sa, kòb la mwen menm m ap kenbe l. Oh, enben kòb la fèt. M pral fè w pale a manzè. M fè pèd. Eh men! Se touye nèg la menn.